BPX Production présente Belle Talk Show Magazine sur Haïti TV, chaîne 64.3 digital. Du lundi au samedi, de 4h à 5h PM. This is it, Belle Talk Show Magazine sur Haïti TV. Tout cela pour vous apporter le bonheur auditif chez vous. Avec des rubriques différentes. Les femmes d'abord, Koze Mande Chèz, Kisa la jeunesse besoin, Cuisine c'est richesse, HPP mini-série, Belle Talk Show Magazine avec Sonny Belle en Forme, Aubry Blague, Régine Bastien et Gauthier Bernard. Belle Talk Show Magazine, pour toutes vos publicités, promotions et invitations, veuillez nous contacter au 786 642 35 35. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne. Zaparapapepa. Semèn sa tout moun oblije pran ti te yo paske anpil grip deyò, anpil lafyèv deyò, anpil moun ap pase tèt fè mal, anpil moun ap pase lafyèv. Gen anpil ti viris k ap degaje nan peyi a. E ankò yo di ke gen anpil lòt maladi k ap prezante pou nou nan lari. Oh, gade m bliye. Bon, kilè l ye la, Kenny? Ou kòmanse? Oh, bon, gade. Fè egzakteman 10 è. M gentan nan lè m pa konnen, m pa konnen. Salut, chers téléspectateurs. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ni mwen, ni Kenny, nou fè yon sèl pou nou pote show sa pou nou lakay nou jodi sila. Paske m konnen ke nou te pase yon trè bon wikenn. Kit ou malad, kit ou pa malad, lavi kontini. M p ap ba w manti. Wi. Nou pa gen enterè pou n kouche sou do pou n di kareman ke papa anlè a p ap fè pou nou, entèl p ap fè pou nou, tèl di se tèl dat. Se nou pou gade, pou nou demele gèt nou, pou n chèche sa n bezwen. Pa gen moun k ap chèche pou nou. Pa gen moun k ap ba nou. Si w pa al travay pou peye bil ou, pa gen moun k ap peye bil ou pou ou. Ou se yon jèn timoun, ou pa ka peye bil ou. Tcheke yon nèg, li ba w yon premye mwa, jodi a la, men dezyèm mwa li fin konnen w, li pa ba w anyen ankò. Lè w pa gen pou peye bil ou, ou pa gen al travay, ou pa al lekòl pou aprann yon bagay, kisa w ap fè? Kisa w ta renmen fè? Fè m konnen. Yon sèl chantaj nan lari a, yon sèl pawòl k ap pale, viris, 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 lòbèy, moun malad, moun pa ka al travay, moun sesi, moun sela, moun pè sòti, moun pè dis, moun pè dat. Ekoute, ann pa fè tèt nou manti. Nou sot fè, nou pral gen 3 zan, nou prèske gen 3 zan avèk men vye maladi sa a. Depi an 2019 li kòmanse. 2019, 2020, 2021, 2022. Sa fè 3 zan depi tout bagay sa ap repete nan peyi a la. La menm chanson. Son menm, se melodi sa k ap repete nan zòrèy moun tout lajounen, maladi, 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 maladi. Men mwen menm pèsonèlman, m di tout moun, veye zo, veye lòt la. Ha! Ha! A pa bliye, pa lage kò w nan lari a, mete bann machwè ou, mete mas ou nan figi w, mare bouch ou, hein, mare tout nen w tou, tout kò an jeneral, pou w kapab genyen posiblite a, paske lavi a pa mande pou lage kò w ladann non, papa. Atansyon pa kapon, on ne joue pas avec la vie. Vi w se yon gwo bagay ke li ye. Nou pral gen yon trè bèl show maten an ansanm avèk nou nan Bèl Talk Show Magazine, youn nan pi bèl emisyon, daprè sa ki di nan lari a, k ap fè son ti bonòm de chemen. E m pa kwè kilè l ap fin, li p ap fin fè ti bonòm de chemen sa a la. Kit li Ayiti, kit li pa bò isit, tout moun satisfè. Kit li sou Roku, kit li sou website, kit li sou app, kèlkeswa kote nou bezwen BPX TV, Réseau c'est l'espoir de la culture haïtienne, nou retwouve l. M ap pwofite salye e remèsye Télé Indépendance ki chak maten ki ouvè ansanm avèk mwen, avèk BPX TV Réseau. Kounye a nou ye nan studio BPX TV Réseau ke nou ye, epi nou releye l pa d'autres stations. Pa egzanp, nou releye l pa Télé Indépendance e k ap gade nou la sou 18.10 nan lakou Miami, Florida, avèk nou atravè le monde entier tou. Tout televizyon pa m yo mache nan le monde entier ansanm avèk tout moun. Nou gen ankò Haïti TV ki lè aprèmidi releye emisyon sa, ki redifize emisyon sa de l'après-midi a 4 è pou 5 è sou Haïti TV channel 64.3 li menm. Bon, ke pa aza nou ka rankontre ke Télé Anacaona tou, lè sa l di li fè l, li fè l, li vle fè l, li fè li, li mete télé show a nan lè tou a 10 è di maten. Men kanmenm, m bay tout moun sa yo respè ke yo genyen. Télé Anacaona 18.7 li menm sou menm chanèl la. Men li genyen ni Port Saint Lucie, li genyen ni Orlando, e atravè le monde entier, tout moun sa yo nan lè. Nou genyen PVS ki nan lakou West Palm Beach, ki Okou tou, ke tout moun ap gade yo, e m di yo mèsi kanmenm. Mwen gen ankò Haïti en direct ki atravè lemond antye. Haïti en direct menm, m pa konn kijan m remèsye l, m pa konn sa pou m di de li. Paske avèk Haïti en direct, mwen sou Roku, m sou entènèt, m sou satelit, m sou sesi, wou, m sou tout telefòn. M pa konn sa pou m di nou ankò. Ou ta renmen pase yon bon mesaj, ou bezwen pase yon gran mesaj, ou pase yon bon mesaj serye, ou bezwen biznis ou an avanse, se vin jwenn avèk BPX TV Réseau, c'est l'espoir de la culture haïtienne. Bèl Talk Show Magazine tous les matins de 10 heures à midi avec vous mes chers amis, se yon bèl emisyon li ye. Lè w leve le maten pou emisyon an, pou biznis ou an fè pwa nan men w, pou l ap rale monte ansanm avè w, fòk ou rete avèk emisyon sa l ap bon pou ou. Ou ka bezwen mesaj pase, se avèk nou fè l. M pral gen yon trè bèl emisyon avèk nou maten an la, paske m genyen pou wikenn nan m te fè de twa enteresan. Mwen te rankontre avèk Nancy Saint-Léger. Nancy Saint-Léger se yon jèn fi ki soti depi ann Ayiti, ki antre pa bò isit Ozetazini Damerik di Nò, ki chwazi pou l danse, ki chwazi pou l pran ladans kòm pwofesyonalis li. Men, se yon pwofesè ke li ye tou lekòl. Medam yo fè lekòl epi yo fè pou yo fè lekòl de dans, yo fè lekòl tradisyonèl yo tou, y al fè kou nan lekòl yo ki trè bon pou nou. Men Nancy te fè premyè step li nan lakou New York City, tout se timoun ke m rekonèt depi New York. Ou gen Bernice Fidelia, ou gen Nancy Saint-Léger, Doktè Nadège, kiyès ankò, Jean Mapou, Gon pakèt moun depi New York, moun sa yo m te deja konnen yo, m deja rankontre avèk yo deja. Se pa Miami ki fè m vin konnen moun sa yo la. Men lè m vin isit, nou rankontre kò nou fè yon mas, nou fè yon boum, nou fè yon feso dans la culture haïtienne. Nou kapab remèsye Jean Mapou tou poutèt li te toujou kenbe flanbo a e avèk Sosyete Koukouy. Gen anpil jèn ki evolye avèk a lèd de Sosyete Koukouy. Nou pral gen yon emisyon espesyal avèk Nancy Saint-Léger jodi a la k ap fè anpil moun plezi. Kisa ladans lan ye? Kisa dans ye? Yon dans kòporèl ki bon pou tout zanmi kamarad, se yon milye pou fè spò tou. Epi pou aprann fè, jwe ak badi ou, pou fè dè mouvman ki trè bon pou nou. Epi m ap gen Nancy Saint-Léger ansanm avèk mwen la. E apre sa, m pral antre kay Madonna, nan Prensès Mado, e ki gen tanp, Zilas tanp espirityèl, ki te fete an lèwa yon lòt fason, kote l te fè yon chita pale ak tout zanmi kamarad, yon konferans deba avèk pa mal dèzami, ke nou menm, menm Gotchen Bernard nou te prezan nan aktivite sa a, e tan dòt moun ankò. E l te fè nou tout abiye an rad afriken, nou se wa e rèn. Li fè ti konkou rèn li, ti konkou wa li ansanm avèk nou. Anpil moun te wè. Antouka, mes chers amis, nou pral pase yon trè bon moman avèk nou maten an la a, avèk Bèl Talk Show Magazine. Ni mwen, ni Kenny, ni Varda, ni Gotchen, ni Régine Bastien, ni Aubry Blag, Blag nan Blag, e Sony Bèl Anfòm, nou di tout moun, bonne audition à vous tous. Enjoy! BPX TV Rezo, nou look lan bon anpil. Baww! Bèl Talk Show Magazine avèk Sony Bèl Anfòm, Aubry Blag, Régine Bastien et Gauthier Bernard. Bèl Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne. Y ap pale de anpil aktivite k ap fèt pandan wikenn nan, pa bò isit nan lakou Miami, Florida. Nou konnen ke deja prestigious Haitian Music Awards, se pou wikenn sa a, se anpil zanmi k ap prepare yo la, achte bèl wòb, k ap shopping, e mesye yo tou ap shopping. Mwen menm, la seule chose ke m ofri tout moun k al shopping nan Shelly Bloom, Shelly Bloom achte kat pou nou, kèlkeswa moun ki vin shopping lakay li, e kit li pou granmoun, ni pou timoun, ni pou jèn moun, enben Shelly Bloom fè nou konnen ke li genyen pou nou, li gen yon kat espesyal ke l achte pou l bay nan magazen an, kèlkeswa moun ki vin shopping lakay li. Mesye, nou vle nou achte yon bèl kostim, al tcheke l nan Shelly Bloom, paske Shelly Bloom prepare pou nou, pou l fè yon bèl enpak avèk nou, sitou nan aktivite sila. N ap pwofite di nou tou, gen anpil zanmi k ap soti Ozetazini, k ap soti ann Ayiti, k ap antre Ozetazini, vin patisipe nan aktivite PHMA ap prezante avèk nou la wikenn sa, sizyèm edisyon Haitian Music Awards ka ki ap fèt la pa bò isit la. M konnen gen anpil moun ki ap vin patisipe ladan li, nou di yo mèsi. Tout zanmi k ap rele m mande m tikè pou patisipe nan aktivite a, pwofite-zan, rele m. Sa genyen 786 642 35 35. Gen anpil zanmi ki te genyen nan jwèt ke m te fè nan televizyon an. M te poze kesyon, ki te reponn mwen. Gen ladan yo m te di yo rele m pou m ba yo tikè. Enben, m genyen plis ke yon ventèn de moun ki te gen tikè pou pran nan men mwen. Rele m pou nou pran tikè yo paske m pare tikè yo pou nou deja ap tann nou nan nimewo 975 e North Miami Beach Boulevard, ki nan 167 la, anfas Publix ki fèk fèt nan North Miami Beach lan. Ebyen, lè nou rive la, monte nan dezyèm floor a, n ap mande pou Sony Bèl Anfòm, epi nou kapab jwenn Kenny. Kenny kapab ban nou tikè yo pou mwen. Si m pa la, rele m nan telefòn 786 642 35 35 pou mèt nou tikè sa yo, paske gen anpil zanmi ke m te gen fè ofri tikè ki te genyen tikè nan jeu ke m fè nan televizyon an lè yo rele m, nan radyo a lè yo rele m, m ba yo tikè. E anpil zanmi tou k ap sòti nan lòt state yo, k ap vin retwouve nou nan lakou Miami, Florida, pou aktivite sila tou, PHMA, Prestigious Haitian Music Awards. Nou gen 2 bagay nan men nou la. Le 16, nou gen Nancy Saint-Léger k ap frape tou li menm. Se nan aktivite NLN Dance e ansanm, senkyèm edisyon pa l la, se Ayiti Endepandans ke l fè li menm dimanch 16, ke n ap genyen Nancy Saint-Léger nan Little Haiti Cultural Center. La troupe de danse de Nancy Saint-Léger ap genyen Aekita e Kerry, ap genyen ankò e Ben Choumi, e le clou de la soirée, se James Germain ki envite d'honneur, ki sòti dirèkteman de lakou lakay peyi Dayiti, k ap vin patisipe nan seremoni sa a ansanm avèk nou. Grandyoz, grandyoz, bon bagay. Dimanch aprèmidi, si nou p ap fè anyen, nou gen du pain sur la planche nan Little Haiti Cultural Center, kote ke nou pral genyen Nancy Saint-Léger, e pral fè nou fè yon bon ti moman de détente. Ap gen anpil enteresan k ap fèt. L ap kòmanse depi vè 5 è pou kòmanse fè ti resepsyon, fè yon ti enteresan avèk nou, epi kareman, fèt la ap start a 6 è. Nòmalman, m konnen gen anpil zanmi ki ta renmen tcheke kat yo sou Eventbrite. Nou mèt tcheke yo la, nou di o pri de 25 dola ke l ap ye. Epi, n ap gen kòm prezantatris nou Tico Armand, ma fifi bien-aimée. Tico, pitit fi m, m voye salitasyon espesyal pou ou. M voye yon kout chapo espesyal pou komisyonè Pololo ki pran an chaj Haitian Music Awards ke n ap òganize pa bò isit, prestigious Haitian Music Award la. E komisyonè Pololo, ou fè devwa w, ou fè des œuvres qui vaillent pour la culture haïtienne, ou ede nou evolye e avanse nan aktivite sila yo. Ebyen, m pral kite nou avèk Nancy Saint-Léger ke m te rankontre nan Little Haiti Cultural Center wikenn nan pandan ke l t ap pèfòme, li t ap fè rehearsal pou l prepare fèt la. M te al gade kòman aktivite yo ye, e m tou pwofite fè yon entèvyou ansanm avè l. Te m kite nou avè l la, epi m ap retounen toutalè. Enjoy! Kiyès ki Nancy Saint-Léger? Nancy Saint-Léger, youn nan gran dansez ke m rekonèt nan vi mwen, dayè ke mwen menm nan lakou Miami, Florida, nan sosyete Koukouy, nan plizyè gwoup, nan plizyè aktivite kiltirèl. Nancy Saint-Léger se youn nan moun ki epate m. Pou ki rezon? E sesi, lè l ap danse, souri ki sou lèv Nancy. Nancy toujou ap danse, men se pa danse lan sèlman ki li gen pasyon pou ladans. Kisa k dans? Lè w ap danse, se yon dans kòporèl ke li ye, ou danse a tout kò, a tout nanm ou, a tout ou menm an menm tan. Men pou jodi sila a, m pral nan koze a avèk Nancy, Nancy, e m pral di w yon kesyon, men e pa enteresan m ap fè, m bezwen konnen depi konbyen tan w ap danse, e ki moun ou ye, depi kilè w nan show business an menm tan. Ok, bonsoir tout moun. Mwen rele Nancy Saint-Léger, kòm Sony di. Mwen kòmanse danse depi m piti an Ayiti. Ok. Lè m te nan dezyèm site, nan dezyèm site m te rete. E te gen wòl, m pa konn si w sonje sa. Timoun ap fè wòl, wi, trè byen, sa konn egziste toujou. Chak katye gen wòl. Tèlman m te danse, chak kote k ap fè, menm si se pa katye pa m, yo envite m vini. W al danse? W al danse. M te 8 an, 9 an konsa. Ok. So, tout moun ap envite m al danse paske m menm gade, lè Ti Simòn soti, men envite Ti. E bon, se yon Ti Simòn. Se mwen ki te Ti Simòn nan site a. Ok. Donk, e, sa e bagay ki te nan san m depi lontan. E gen moun lakay mwen pa danse. Pèsonn lakay mwen pa danse. Men menm a sè m nan sèlman. Kounye a n al, e, lè n al New York, m te gen 10 an. Epi, nou kòmanse pran leson dans, e, afriken, bagay sa, paske pa t gen bagay ayisyen, e, kote n te ye New York la. Donk, e, apre sa, m te vin jwenn, e, Mapou nan Sosyete Koukouy, New York. Donk, lè sa l te fèk kòmanse Sosyete Koukouy New York. Si byen konnen, se depi nan New York w ap danse avèk Sosyete Koukouy. Wi, wi. Trè byen, trè byen, trè byen. Epi, lè Mapou vin move bò isi a, e Miami, donk, m vin jwenn li. Lè m vin isit, m jwenn li, m al nan yon teyat, m al nan yon fèt, m di, o, apa men Mapou la. Se fèt se Mapou k t ap fè l. Konsa. They're in the theater. Ou gen tanbou? Ah, m pa konnen, m pa al pran bagay tifi a pou l fè w. Non, tout pa boule. Ok. Lè w rankontre Mapou a, kouman w santi w ou menm ak Mapou? Oh, mezanmi, m te kontan. M te trè kontan paske m konnen l te Miami, men nou potko konekte vrèman. Donk, lè m wè teyat la e ap fèt, m di, oh, bon m al gade. Epi lè m gade, m wè se Mapou ki t ap fè l. M pa t menm konnen se li menm ki t ap fè l. Donk, m te, oh, m di, oh mon Dieu, ok, m jwenn Mapou, that's it, that's it. Nancy, m konnen ke la danse c'est du sport, se yon spò ki trè bon pou kò. Men èske w ka esplike nou jodi a kisa mizik fè pou ou, kisa dans fè pou ou? Dans se yon bagay ki nan san m, kòm mwen di w depi piti m ap fè l. E son tanbou a depi l kòmanse, depi m tande tanbou a e kòmsi se pou mwen y ap jwe paske se yon bagay m renmen tout rit yo. Depi m piti, bon ou wè depi m di w m Nouyòk, m sonje tout rit yo. Nou te gen moun ki te soti Ayiti, m sonje tout rit yo, lè rit yo ap jwe m konn non tout rit yo paske se yon bagay ki tèlman anndan m, ki nan san mwen, m pa konn kijan m eksplike sa ankò. Ok, ok. You know? E Nancy, danse a se youn, men fè lekòl avèk anpil timoun, anpil granmoun. Wi. M remake w gen anpil jèn ki patisipe ansanm avèk ou, ke ou bay leson de dans, Wi. ou fè de klas espesyal pou etranje tou. Wi. E kòman w santi w avèk tout moun sa yo an jeneral? Pale avè m, ou mèt pale avè m, di sa w vle. Lè m vin isit mwen deside pou m fè klas de dans paske m te nan sosyete Koukouy avan, nou te gen gwoup la. Men m deside kankou nou bezwen timoun yo, fò n te fè yon bagay pepinyè, fò n fè timoun yo vini, vin antre nan, vin aprann dans, vin aprann danse, paske Ayisyen mennen timoun yo nan balè, yo mennen timoun yo nan djaz, yo fè tout kalite bagay, men lè ou pale de Haitian dance, tout moun kouri. Yo pa vle fè, yo pa vle timoun yo vin nan dans ayisyèn, yo pa vle timoun yo danse. Donk, bagay sa te nan tèt mwen anpil. Donk, m di, ok, sa m ap fè, m ap fè klas pou timoun. Pou timoun, pou yo aprann danse. Bon, timoun medam genyen kounye a, depi 5 an m avè, y avè m. Y avè m, ya, wi. Piti, ya, tou piti y avè m. Donk, manman yo tou, trè enteresan, mennen yo vini. Epi, non sèlman yo tou ret ladan. Fò w konnen tou, lè w ap mennen timoun yo, timoun nenpòt kote, fò w al tcheke kote a pou l wè ki moun moun nan ye, pou l tcheke si l safe. Trè byen, trè byen, trè byen. Everywhere. Ou konprann? Nou menm menm, gen de lè, anpil fwa, se balè, se moun blan k ap fè l, ou nèk depoze timoun nan, gen de moun ki depoze timoun nan ale. Ou konprann? Men, ou pa ka pa vle fè dans ayisyèn paske ou pè kisa k pral fèt, si se gen seremoni. Se ou pou vin gade, se ou pou mennen pitit ou. Se ou pou pale avè m pou di, ok, kisa k ap fèt, ki kalite dans w ap fè. You know, kisa w ap fè, gen dans folklò, gen seremoni. Se de bagay diferan. Donk, fò Ayisyen an aprann sa, pou yo konprann sa. Nan sans ke w ap pale la, ou fè m konprann ke nou oblije dekante mouvman an, ni o nivo de la dans, ni o nivo de folklò, ni o nivo de dans folklò, e dans vodou. Wi, wi. Nancy, ou menm k ap danse avèk anpil jèn, avèk anpil etranje an menm tan, ki enpak li fè sou sosyete a ke w ap viv la ou menm? Rezon ke m gen gwoup la, rezon ke m fè dans lan, se paske mwen vle pou moun aprann kilti nou, pou moun aprann sa n ap aprann la, pou moun konnen sa n ap fè a. Ou konprann? Donk, se sa, se pou sa l trè enpòtan pou mwen, paske anpil fwa n al fè show, tout tan n pral fè, n al fè espektak, n al fè show moun hire, ou konprann? Yo pa konnen kisa Haitian dance la. Gen de lè, they just want something different. Oh, is it African dance? Se lè nou parèt avèk kostim, nou parèt epi yo di, oh! Se sa m renmen an. Se kostim yo ki idantifye nou. Wi, men se sa m renmen, m renmen sipriz la. M renmen lè w wè figi yo di, oh, that's Haitian dance. E kòm, gen lè yo envite w, yo pa menm konn kisa l ye menm non. Se lè tanbou a kòmanse jwe oubyen si m pote mizik epi ti medam yo antre, souri yo. Se sa yo ki fè moun nan konnen men Haitian dance. Ou konprann? E bagay sa se yon bagay ki trè enpòtan pou mwen, pou moun yo wè. Sa y ap wè nan televizyon de Ayiti e tout sa k pase an Ayiti, bagay sa. Non, we have so much more. Ou konprann? Pandan nou gen tout aktivite sa yo, te montre nou kòman Nancy ap pèfòme, kòman Nancy ye, kòman tradisyon pa Nancy a mache. Tradisyon lakou lakay peyi Dayiti a, li pa menm jan ak tout lòt peyi yo. Nancy tou di nou bagay ki fè, ki fò la. Gen de kote l rive, yo pa konnen si se Ayisyen nou ye. Men lè kostim yo, lè n ap danse, yo wè se nou menm. M ap pran yon poz, m ap retounen toutalè, m pral montre nou kòman Nancy ap pèfòme live ansanm avèk nou. Enjoy! Pouvwa, pisans, nan leta. Oh wi, se sa sèlman k te manke nan kominote a. Ariol Music School vini avè l pou nou. Ariol Printing and T-shirt Service. Yo fè printing sou tout bagay, mayo, chapo, kepi, drapo, goblè, plak, etc. Nenpòt kantite e yo rapid. Kandida, gwoupman, djaz, ekip fanatik foutbòl, biznis ki gen anpil anplwaye. Pou semèn sa, yo gen 10 pousan off pou tout legliz ki bezwen prente mayo. Garanti 100 pousan, y ap ba w yon travay pwofesyonèl. Rele Ariol Printing and T-shirt Service, 786 357 00 14. Rele yo nan 786 357 00 14. Y ap ba w sèvis la. Pouvwa! Pisans! Bòn ane tout ayisyen m yo le 15 janvier kote ou prale alright Julius Litman Theatre for the Haitian Prestigious Music Awards fò nou la mwen menm Mecca Grimaud Cultural Ambassador map la fò nou la alright ayisyen ap leve ayisyen ap monte come to the Julius Litman Theatre le 15 janvier for the Prestigious Haitian Music Awards nap wè. Non pa mwen se Michael Brillant, artiste peintre. M wè BPX TV Rezo, m pa negosye sa. Belle Talk Show Magazine, une équipe solide pour un magazine solide de 10h à midi, du lundi au samedi. Reprise de 1h à 3h du matin sur Télé Indépendance, chaîne 18.10 Digital Miami. BPX TV Réseau et Haïti en direct à travers le monde entier. Haïti TV, chaîne 64.3 digital. Du lundi au samedi, de 4h à 5h PM. This is it. BPX app TV Réseau, li enpòtan pou w aprann li, gade l, download li nan telefòn ou, epi kèlkeswa kote w ye. BPX News! BPX TV Réseau. Ak tout rezo li yo entèkonekte atravè mond lan, yon sèl rezo, yon sèl ekip. BPX TV Réseau, référence. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne. Nancy St-Léger avèk nou la sou Bèl Talk Show Magazine, kote ke n ap pale de dans. Sa nou sot wè k ap pase la talè a la, se nan Little Haiti Cultural Center a, aktivite sa te fèt e semèn dènyè, e gen 3 semèn de sa ou 4 semèn, bon, kanmenm, nou ka remake ke kote tout moun te kontan wè kote ke Nancy St-Léger. Nancy, Si ou ta vle pale de, ou te konn bay timoun lekòl leson de dans, nou pa fè sa ankò, pou ki rezon aktivite sa yo retounen ke, èske se pwoblèm pandemi, èske se pwoblèm de paran, kisa k koz ou pa travay ak timoun ankò? Chak ane bagay yo toujou chanje. Nou toujou ap chanje kijan n ap fè bagay yo pli byen ke jan yo te ye avan. Kòm covid vin vini kounye a tou, nou oblije fè yon rete, nou te fè yon rete sou dans lan, nou pa t fè klas ankò. Men kounye a, se kounye a n ap eseye wè kijan nou pral refè l ankò. Kijan n ap, petèt nou gen dwa fè l, nou p ap fè l avèk anpil timoun, jan n te konn fè l anvan an. Nou gen dwa fè l a mwens e timoun, menm granmoun yo, menm klas granmoun yo, gen de lè nou pa fè, nou pa fè e, nou pa fè tout moun yo ankò. Nou pa fè pakèt moun ankò. Donk, se sa k rive nou kounye a la ki fè nou pa fè dans. Nou poko kòmanse dans avèk timoun yo. Yeah. Nancy, konbyen tan w genyen depi w ap pèfòme nan lakou Miami, Florida avèk twoup sa ke w genyen pèsonèlman? Paske w te konn jwe deja, m te konn wè w nan Tout se Koukouy, ou te nan plizyè lòt gwoup ankò, menm poukont ou tou m wè w sur scène. Men kounye a, aktyèlman konbyen tan w genyen depi w ap pèfòme poukont ou? Ah, nou kòmanse NSL Dans Ansanm nan 2008. Nou, lè isi a te vin ouvè, kounye a nou te gen yon kote pou nou gen studio dans, nou gen teyat, nou gen tout bagay sa yo. Donk ki te fè l pli fasil toujou pou nou fè yon gwoup teyatral, yon gwoup de dans. Donk chak ane nou fè show, chak ane nou fè. Nou bay klas pou granmoun chak samdi nan Little Haiti Cultural Center a, epi nou fè yon espektak chak samdi. Wi. E kote, lè pa egzanp mwen m konn vin la nan mache Caribbean Marketplace la, nan mache a, m wè ke pandan moun yo ap achte, y ap shopping, epi y ap gade mouvman de dans lan tou, gen reversal ke w konn ap fè ak ti medam yo. Esplike nou kijan mouvman sa a pase li menm. Stanley di nou, ok, kòm nou la, nou sou kote a, nan dans lan, li di, ok, sa n ap fè, n ap fè klas yo nan marketplace la. Paske lè nou fè l nan marketplace la, gen moun k ap vini, gen moun k ap gade. Donk sa nou fè, nou konn fè, nou fè dans yo la. Paske gen anpil moun k ap monte desann la, bagay la plis enteresan, you know, ke Men èske lè w ap danse a, ou jwenn lòt moun ki vin di ke enterese vin danse avè w? Wi, wi, gen moun ki vini, paske lè, depi yo wè dans lan, depi yo wè moun ap danse, gen de lè moun nan tout rad sou yo vin antre nan, vin antre nan klas la. Men lè konsa moun sa peye w? Wi, non yo pa peye, non yo pa peye, non non non. Lè n fè l nan marketplace la l toujou free. Nou pa janm, li toujou gratis, yeah. Yo pa peye. Men kijan pou n fè pou moun enskri vin patisipe avè w? Bon, e m pa konnen, ou vle nimewo telefòn, kijan, oubyen nou gen Instagram, nou gen Facebook, e NSL Danse Ensemble, oubyen Nancy Saint Léger, nan Messenger tout moun rele m, nan WhatsApp. Voye mesaj nan 786, m ap di l an kreyòl. Di tout sa w vle. M di l an anglè. Di an anglè, an kreyòl, an fransè. Tout sa w vle paske lemonn antye ap gade nou la. 786 273 5704 786 273 5704 5704. Donk nou gen nou gen klas chak samdi. Klas sa yo bay lè samdi yo. Si yon moun bezwen plas e al vin pran yon klas pèsonèl, li t ap rele w vin ba l kou lakay li, li gen yad li. Wi, m fè sa tou. Gen de moun, sitou lè pawòl kovid la, se sa m te fè. Mwen e gen de moun ki yo gen lakou. Donk yo gen zanmi yo, tankou zanmi yo peye yo, epi nou menm nou ale, tanbou, si yo vle tanbourinè, si yo vle mizik, sa yo vle a, nou fè yon. Nou fè bèl klas pou yo nan lakou a. Ya, li te trè bèl. Nou fè sa tout ane pase. Dòdinè, konbyen tan sa ka dire? 1 è de tan, 2 è de tan? 1 è de tan, 1 è edmi. 1 è edmi tan. Isi a, nou fè l de 2 è edmi a 4 è. De 2 è edmi a 4 è. A 4 è, ya. Epi. Ok, prevye, wi, mwen pa de m di. Non, non, m t ap di w ke nou fè online tou, nou fè klas online, nou fè nan Facebook Live, yeah, nou fè Instagram Live. Sitou lè Covid la, se sa, tout moun te renmen. Tout moun ou lakay ou, w ap gade, w ap pran, yeah, yeah. Te montre nou kijan Nancy ap egzèse anndan Caribbean Marketplace la, kote nou tout moun te enjoy. Mwen menm se Romain Machineau. BPX la mezanmi, se bagay serye wi avèk bèl anfòm. Pa janm manke gade sa. Bèl Talk Show Magazine. Enjoy! Sou bèl talk show, mèsi kanmenm. Nou t ap gade kote repetisyon yo te fè live nan Caribbean Marketplace la. Ou wè tout medam yo ap distrè yo, ap enjoy yo avèk e avèk Nancy. Nancy, m gen yon gwo pwoblèm la. Pwoblèm ke m genyen an, se paske lè w ap danse, lè w ap fè repetisyon, lè w avèk moun yo, m wè w trè seryez. M wè w pa jwe, ou pa jwe, ou toujou wè tout pa yo k ap fèt yo, epi tout moun ap swiv ou, epi ou fin fè sa, epi tout moun yo fè li, youn apre lòt. Lè w fè l konsa, pou ki rezon ke ou te gen dwa bay kou a epi kòman tout moun ki vle monte antre? Lè n ap fè yon bagay, nenpòt bagay n ap fè, fò n fè l osi. Pou mwen, paske m fè lekòl tou, se yon pwofesè lekòl mwen ye, donk m trè strik. Se pa menm Nancy ak la. Gen Nancy lè samdi, gen Nancy lè semèn. Men, for me, e kòmsi se disiplin nan. Fò gen disiplin nan. Paske depi w parèt yon kote, ou wè jan moun nan, jan klas la disipline, tout moun nan liy, tout moun ap danse, ou respekte sa pli ke lè w parèt, sa gentan parèt, sa gentan parèt. Chak moun vle fè yon bagay diferan. Chak moun fè yon bagay diferan. Fò gon disiplin ki fèt ladan l. Pou moun pa di, ah, m t al nan yon bagay ayisyen la, ah, tout moun ap fè yon bagay, tout moun ap kouri. Ou konprann? Fò n montre disiplin nan. Fò n fè yon egzanp. Fò n montre yon egzanp ke ok, men ki, men lè w parèt nan klas mwen, se konsa klas mwen fèt. Ou konprann? Se konsa klas mwen fèt, pou moun pa frape lòt, bon, tout moun ap move bra yo, ou konprann? Tout bagay sa yo se yon bagay nan tèt mwen, m wè l deja, sa a pa gentan, ou konn Ayisyen, ou konn, lè y ap parèt nan bagay yo, sa ap fè yon step, w ap fè yon lòt step. M di non, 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 se aprann nou vin aprann tou. Se aprann nou vin aprann. Paske si m pran l oserye, w ap pran l oserye. Si m gen disiplin, w ap wè sa. Depi w antre nan klas la, w ap wè se yon kote, e pa kouri n vin kouri, se pa nenpòt bagay n ap fè. Ok. Men Nancy, yo wi di ke gen 121 ritm de dans ki genyen, sitou nan vodou an. Est-ce vrai? Se sa m li. Nou gen yon pyès ke n ap fè la. Donk tout ti medam yo, nou pran liv, nou nan Google, n ap chache enfòmasyon, paske fò n gen enfòmasyon pou n bay. Ou konprann? Paske si yon moun vini, n ap fè yon, si n ap fè yon fèt, yon fèt teyatral, yon moun vini mande yon kesyon, fò nou konnen kisa, poukisa se dans sa n fè, poukisa se rad sa yo n mete. Donk, lè nou fè show yo, fò m fè medam yo konnen kisa n ap fè. Si yon moun vin mande yon kesyon pou yo ka reponn kesyon an. Ok, ok. Mwen remake ke gen Ibo, gen Kongo, gen Valou, gen tout step de dans sa yo, gen anpil ladan yo. Èske ou chwazi de step pou fè ou menm avèk rehearsal ke w ap fè avèk pou yo? Bon, men menm, pou m di w laverite, anpil dans ke m fè la yo, se dans ke nou pa fè lontan, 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 lontan. Menm tanbourinè yo, sa k fè yo pa konn rit sa yo. Se lè m ap fè, yo di, oh, se yon bagay m pa wè depi lontan. Donk, I'm the old school. So, m se yon old school. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. So, rit mwen fè la yo, nou kòmanse avèk Yanvalou, ok, paske l bon pou egzèsis, bagay sa tou dousman, men nou antre nan lòt bagay, nan lòt tip de dans ke moun pa tande, pa wè depi lontan, kontredans, w ap fè afranchi, nou fè kita, epi tou nou di, oh, kita, mezanmi, kita bay malè depi lontan, chawopye, paske bagay sa yo se pa, tout moun konn kongo, tout moun konn ibo, tout moun konn nago, ou konprann? Donk kounye a, e lè m fè klas mwen yo, m fè lòt bagay, m fè lòt bagay. Depi w vin nan klas mwen, w ap di, oh, m pa t konn sa. Se sa, sa bon, paske kounye a ou pral, ou vin aprann yon bagay ke lòt moun pa fè. Ou konprann? Si pa egzanp yon moun vini kote w li di w se Yanvalou l vin aprann danse. Non, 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 pa gen pwoblèm. Si w vin aprann Yanvalou, m ap, you know, n ap fè Yanvalou. Men kankou menm menm pou klas pa m yo. Ou konprann? Kiyès dans ki plis prime pou ou nan mouvman an? Pou klas oubyen pou show? Pou show, non, pou klas. Paske gen de bagay, gen de bagay. Lè n ap fè, lè n ap fè, si n ap fè, si nou pral fè yon maryaj, si nou pral nan yon maryaj, si nou pral fè fèt moun, nou danse nan fèt, nou danse nan maryaj, nou danse nan festival. Gen de lè menm, menm sa w fè nan festival la, e pa sa w fè nan yon fèt ka moun. Chak gen teni pa l. Yeah, chak, wi. E Kongo a, li bèl, li gen bèl jip, depi n parèt avèk bèl rad yo, tout moun kontan. Donk Kongo a se li, tankou, e primè, tankou lè n ap fè yon show, lè n ap fè yon event, lè n ap fè yon maryaj, depi yon moun envite w nan yon, vin fè yon fèt prive, se Kongo a n fè. Paske se li ki pi bèl lè w parèt. Men tout lòt yo tou, si n ap fè show, si n ap tankou nou gen show a k ap vini an, si n ap fè show kounye a, e si w ap fè yon prezantasyon pou nou montre lòt dans yo, lòt rad yo, ou konprann, paske yo diferan. E si m konnen w ap danse lontan, konbyen, eskize m si m poze w kesyon sa a, konbyen teni ou genyen pou dans? Oh! Bon, kay plen. Kay plen. Nou gon, nou gon. Èske w pa janm fin fè kostim ou? Kostim, ou gen chak semèn pou fè yon kostim, chak w ap jwe ou fè Pa chak semèn, men prèske chak ane nou gen, nou gen. Paske gen de lè ou pa vle met menm bagay la. Mwen m di, mwen m rele yo dèy. Oh, se dèy la w ap mete? Poukisa li dèy la? Paske li toujou mete, men tou, depi w wè sa ou konnen se nou. Ok. Se pou sa m renmen l lan. Depi w wè sa ou konnen, ah, sa se Nancy, sa se gwoup Nancy a. Manman w pa renmen li, li rele l dèy li menm. Wi. Men chanje li. Non, nou gen lòt. Nou gen lòt, men gen m renmen mete paske depi yo wè l, yo konnen se nou menm, se gwoup sa k ap danse. Ok. Ou konprann? So, e kòmsi li idantifye nou. Lè n al achte twal sa, m pran tout bal twal la nèt pou lòt moun pa t gen nan store la. Epi lòt jou nèg la di m, oh, m gen plis. M di, oh! M ap vin pran nan men w. Ya paske e gon bagay ki, fò bagay la diferan, fò bagay la bèl. Nou gen lòt kostim, nou gen lòt kostim. Si w vle yon bagay nan lakou, nou gen kostim nou mete, nou gen byen ke, byen si nou gen karabela. Anvan w al jwe, al gade lye kote w pral jwe avan pou akomode w ak zòn nan. Lè m pale a moun yo tou, m mande l ki kalite fèt w ap fè. Èske se yon bagay nan lakou, yon bagay nan yon teyat, yon bagay, èske se yon festival? Fò w konn tout bagay sa yo anvan w ale pou w konn ki kalite dans ou pral fè. Bon, Nancy, m konnen n ap pale anpil, men m konnen fò w al repete la, paske y ap di mwen tout ekip la ap tann ou anndan. Nancy, ou ka pale mwen de spektak ke w pral òganize, paske ou gen James Germain, ou gen Tiko, k ap anime pou nou. Wi, Tiko Armand. Tiko Armand, se li k ap prezantatris pou ou. E tan dòt aktivite, m wè gen etranje k ap avèk ou ladann tou. Pale m de spektak sa ke w pral remèt la le 16 janvye pwochen nan isi a la menm kote m ye la, nan Little Haiti Cultural Center Theater. Se la ke spektak la ap fèt, yon trè bèl spektak. M deja santi sa. Se sa ke mwen menm m vin pot tèt mwen vini, m di en en, m p ap kite lòt moun pran primè a sou mwen. Non, BPX TV Rezo p ap jwe avèk bagay yo menm pou ou. Pale nou de spektak sa. Chak ane nou fè, e se yon bagay m kòmanse 5 an, sa se senkyèm ane ke n ap fè, e se kòm se yon selebrasyon. Nou rele li Haitian Independence Celebration. This is our fifth annual. Nou te gen, yon lè nou te gen Belo, yon lè nou te gen Emeline. Donk, ane sa, se James Germain k ap vin chante avè nou. E nou pa t konnen si nou t ap fè l ane sa. Ane pase, se nou te fè l online. Men ane sa, m di, ah, m wè un peu moun ap soti, m di, an nou eseye pou nou wè, paske nou pa t ka deside vrèman si pou nou ap fè yon bagay live oubyen si nou pral fè l online. Donk, e tout ti medam yo, nou diskite sa. Epi nou deside n ap fè l la, n ap fè l e ane sa. Men, e nou toujou fè bèl show, nou toujou fè bèl prezantasyon. Nou gen dans, nou gen e poetry, ki jan yo di poetry? Oh, powèm. Powèm. Powèm, nou gen chan. Donk, li toujou, se yon bagay kominotè. E sa m rele l, it's like a community show. Ou envite tout moun vini, timoun, gen lè nou gen timoun ki vin jwe pyano, timoun ki vin jwe vyolon. Manman yo, you know, yo di, bon, w ap fè yon show, èske w ap vin, èske m ka envite? So, yeah. So, m renmen fè l konsa paske li fè l pi enteresan pou kominote a. You know, sitou ou la nan Little Haiti a. Yo pa menm gen anpil moun ki pa menm konnen gon bèl teyat anndan. Gon bèl teyat anndan. M remake ke gen anpil etranjè k ansanm avèk ou nan gwoup ou, yo konn pèfòme avèk ou nan spektak ou, menm nan klas ke w bay, anpil etranje ladan l. Èske w ka esplike nou pou ki rezon ke w gen tout etranje sa yo? Se pa, e pa rezon, paske lè nou fè klas yo. Hi guys, we're in the theater. We're inside the theater. This way. Wi, Nancy. M remake ke ou gen anpil etranje ki vin avè w. E ou menm ap vin jwenn? Non, pa dwa mwen. Hello. Nancy, ou kapab esplike mwen pou ki rezon ou gen yon pakèt etranje ki toujou ansanm avè w, ni nan spektak ou, ni nan kote lè w ap bay leson dans. M pa konnen pou ki rezon tout moun toujou nan klas la ansanm avè w. Èske etranje sa yo pa ka tande tanbou a danse danse yo? Pou ki rezon se ansanm avè w yo ye? Lè, misyon nou se pou nou pwomote kilti a. Se misyon nou pou nou pwomote l. Pou nou pwomote l, sa vle di tout moun. Tout moun, everybody's welcome. Ou konprann? Tout moun vini, ou vle vin aprann dans, ou vini, ou vle vin aprann kilti a, rit yo, tout bagay sa yo, men pwoblèm fò w vini pou bay. Donk, lè n ap fè klas la, gen lè m kòmanse klas la, se blan sèlman k la. Mezanmi, kot Ayisyen yo? Bon, men, ou konprann? Paske se sa n ap fè. Wi, byen si, yo toujou ap chache. Ou konprann? Yo toujou ap chache, men se, you know, se yon kominote la ye. Nenpòt moun gen dwa vini, vin pran klas. Ou gen dwa peye, vin pran klas. Men yo konnen nan Little Haiti Cultural Center a, depi gon bagay k ap fèt nenpòt kote nan Miami an, yo rele Little Haiti Cultural Center, mande kisa k ap fèt bò isi a. Si yo bezwen Haitian dance, se isi a yo rele. Ou konprann? Paske yo konnen sa se yon sant li ye ke se li, yeah, that's like our base. Ou konprann? Se li ki tout moun, depi yo bezwen yon bagay. So, yo konnen kanmenm nou gen klas. Epi online tou, gen dwa online, epi w al wè kote gen klas, bagay sa, e isi a, yo mete nou sou lis youn nan moun ki fè klas isi a. Donk, e gen de lè klas yo parèt, ou wè se etranje sèlman ki ladan l. Ou di, mezanmi, kot Ayisyen, w ap tann Ayisyen yo vini. Gen de lè yo vini, gen de lè, paske yo enterese, yo enterese, ou konprann, anpil bò isi a tou, anpil blan k ap vin bò isi a, k ap vin bò isi a, donk anpil ladan yo, yo vin nan klas la. Donk ou pa ka di yo pa ka vini, yo pa ka pa vini, non, non, non. Nancy, m konnen ke ou pral travay, mwen m te la, m pran espas la pou mwen, m pran tout aktivite pa m yo. So, si w ta gen yon mesaj w ap voye bay tout zanmi, kanmarad ou ak telespektatè yo, se kisa l t ap ye? Bon, le 16 janvye, n ap fè yon pyès te, e pa yon pyès teyatral li ye, kòm mwen di, gen dans, gen mizik, gen powèm. E nou gen André Fouad k ap avè nou kòm powèt. Nou gen Akitha Carey. Akitha se yon dam ki soti Bahamas. E yon gran dansè, she's awesome. Bèl bagay. Ou pral gade l anndan. Ki pral k ap rehearse. Epi nou gen kounye a ti medam yo, nou menm NSL Dance Ensemble. E nou gen Benchoumi Elien tou k ap la, avèk James Germain. Men nou gen kè gwoup la, se ti medam yo k avè m nan. Fabiola, e Serena, e nou gen Oldine avè nou. 3 ti medam sa yo, sitou yo menm 3. Tankou pou ane sa la, se yo menm sèlman ki avè m, n ap monte desann tout kote, yo pran piki yo, yo teste anvan chak show. Donk, vrèman vre, m apresye yo anpil. Donk, se nou k ap fè show a, le 16 janvye. M ta renmen tout moun vini, m ta renmen tout moun de 7 è a 9 è. Epi nou toujou fè yon resepsyon la tou, a wine and cheese reception, ou konnen, bagay fancy. Pou lè moun vini, pou yo di, oh, ok. Non, se pou fè ba yo diferan. Ou pa ka fè yo menm jan. Ou pa ka fè yo menm jan. Bon, ane pase nou t ap fè, yo di, oh, kot diven? Kot moun kot diven an? Ou tèlman abitye a diven. Tèlman abitye, y abitye. Ou pa ba yo bouyon an, non? Non, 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 fè manje. Bouyon se pou lè, m remake lè w ap fè repetisyon, ou bay bouyon tou. Wi. Pou ki rezon w bay bouyon? E manman w ki fè bouyon osnon ou menm? Wi, manman m fè bouyon. Pou bay moun yo fòs pou yo danse, tanbourinè yo, jan tanbourinè yo renmen sa, tanbourinè. Mwen menm mwen te bwè ladann tou wi. Oh yeah? Yeah, ti mesye lakay yo se yo k ap vin bat tanbou pou nou ane sa pou show a. Donk nou trè kontan ke y ap vini. Donk se sa n ap fè. N ap kontinye, n ap eseye kontinye bagay yo menm, you know, menm si nou konnen ke gen covid kounye a. Donk n ap eseye wè kijan pou nou fè bagay yo yon ti jan pli nòmal, kijan y ap tounen, you know, n ap wè kijan n ap fè sa. Yon ti gon kesyon mwen m toujou renmen poze atis ayisyen yo, ou se youn ladan yo tou, ki avni kilti ayisyèn nan? Pou mwen menm, avni lan trè bèl, avni lan ap toujou bèl, paske bagay sa se bagay pa nou, se nou pou mete l deyò. Se nou pou, menm jan nan m ap fè l la, gen lòt moun k ap fè l, k ap mete l deyò, k ap fè spektak, k ap fè art. Pou Art Basel la k sot pase la, nou gen plizyè bagay k ap fèt, gen moun k ap fè penti, sa k ap fè dans, sa k ap fè pwezi. Donk, nou la, nou la, nou la. N ap fè bagay yo mache bò isi a tout kote. Paske non sèlman Miami, New York, New Jersey, Boston, tout kote sa yo. Ou wè djaz yo ap monte desann tout kote, paske yo konnen a Paris, se yon bagay tout kote ou wè ke kilti ayisyèn nan la, li la very strong. Nancy, si m ta poze, si m gon kesyon m pa t poze w pandan m ap pale avè w la, sa vin nan tèt ou kounya la, poze tèt ou li epi reponn li, mwen m ap tande l. Yon kesyon, m pa konnen non m wè ou. M poze w tout? Ou poze anpil kesyon wi. Ok, Nancy. Ou poze anpil kesyon. Antouka, ou gen ladan kanmenm. Gen yon bagay, gen yon mesaj ke w ta renmen delivre. Non, depi m sot nan chèz la la, m ap sonje l. W ap sonje? Non, m ap sonje l. M di, ah, m te dwe di tèl bagay. Ok, te di tèl bagay. Yeah. Non, men m byen kontan ke w te envite m vin fè spot sa la, emisyon sa la, paske depi lontan w ap mande m. Wi, nou pa janm gen tan pou. Nou pa janm gen tan vrèman, men kounye a nou gen tan fon, nou gen tan pou n fon chita. M byen kontan. Wi, paske m di w sa Nancy, paske ke, epi ou wè jan w panse a, ou pa chay vre. Gade jan w pale trè byen, ou esplike moun. Si gen pou n fè de kèk ti show, pou n bay leson de dans nan televizyon an, m ap envite w vin fè l ansanm avè m. Wi, wi, non, pa gen pwoblèm. Ok? Wi, m ta renmen sa. Mèsi Nancy du fait ke w te aksepte fè ti moman sa ansanm avèk nou, paske nou de la télédivision, nou renmen konnen sa k ap pase nèf, sitou nan milye kiltirèl la. Nancy, nou konnen ke NXL Dance Ensemble ap fè yon gwo spektak, nou mande tout moun ki ka vin patisipe ansanm avèk nou, nou mande yo sa. BPX TV Réseau ki se lespwa de la culture haïtienne, epi ankò pa bliye Bèl Talk Show Magazine, nou la pou nou desèvi a tout zanmi telespektatè nou yo, pou nou di yo men sa k ap pase nan kominote a. Mèsi Nancy, epi a la pwochèn. Merci beaucoup. Bye. BPX Production présente Belle Talk Show Magazine sur Haïti TV, chaîne 64.3 digital, du lundi au samedi de 4h à 5h PM. This is it, Belle Talk Show Magazine sur Haïti TV. Tout cela pour vous apporter le bonheur auditif chez vous. Avec des rubriques différentes. Les femmes d'abord, Koze Mande Chèz, Kisa lajenès bezwen, Cuisine c'est richesse, HPP mini-série, Belle Talk Show Magazine avec Sony Belle en Forme, Aubry Blague, Régine Bastien et Gauthier Bernard. Belle Talk Show Magazine, pour toutes vos publicités, promotions et invitations, veuillez nous contacter au 786 642 35 35. Belle Talk Show Magazine, l'espoir de la culture haïtienne.